23, Se pou pòt pwovizyon may the door ouvè provision devan w be pou open w to kapab you pwospere so an you can abondans. prosper abundantly. Mwen di se pou pòt pwovizyon ouvè devan w pou w kapab pwospere an abondans. In abundance. Mwen repete, se pou pòt pwovizyon ouvè devan w pou w kapab pwospere an abondans. Mwen repete, se pou pòt tonbo louvri devan w pou w sòti vivan nan tout sitiyasyon. Alive in every situation. 23, I declare 23, se pou pòt mirak louvri may the devan w door open pou w fè miracles. pwodij ak mèvèy tout kote w So you can pase. do wonders and miracles wherever you go. Mwen repete, se pou pòt mirak ouvè devan w pou w fè pwodij ak mèvèy tout kote w pase. Wherever you go. Mwen repete, se pou pòt mirak ouvè devan w pou w fè pwodij ak mèvèy tout kote w pase. Mwen deklare, se pou pòt pouvwa ouvè devan w pou w kapab mache avèk otorite. Walk with authority. Mwen deklare an 2023, se pou pòt pouvwa ouvè devan w pou w kapab mache an So you can otorite. walk in authority. Mwen deklare an 2023, se pou pòt pouvwa ouvè devan w pou w kapab mache an otorite. Authority. The doors Tout prizon of ladan l every prison you're in rache devan w be broken pou w sòti before you. avèk yon aksyon de gras. Come out with the thanks. Se pou pòt May the doors tout prizon of all ou ladan l prisons that you're in rache devan w pluck out pou w before sòti you avèk yon so aksyon you de can come gras. out with a thanksgiving. M pa tande w. I can't hear you. An 2023 sa, In 23, se pou pòt may the tout doors prizon ou of all ladan l prisons you're in rache devan w pluck out pou w before sòti you avèk yon for you to aksyon de come out gras. with a thanksgiving. Free. Se pou pòt delivrans That the door of deliverance louvri devan be w open to you pou yon sezisman pou tout ipokrit yo. so you can be a surprise to all the hypocrites. Se pou pòt delivrans louvri devan w pou yon sezisman pou tout ipokrit. To all the hypocrites. Se pou pòt delivrans ouvè devan w pou w kapab yon sezisman pou tout ipokrit. To all the hypocrites. Mwen deklare ankò, se pou pòt syèl la ouvè devan w pou w resevwa revelasyon pwofetik nan dòmi tankou nan je klè. Se pou pòt lasajès May the door of wisdom louvri devan w be open to you pou w pa janm fè desizyon machoukèt so you pou can tout make rès lavi w. unwise decisions for the rest of your life. Se pou pòt lasajès louvri devan w pou w pa janm fè desizyon machoukèt So you don't make pou tout unwise rès decisions lavi w. for the rest of your life. Se pou pòt lasajès louvri devan w pou w pa janm fè desizyon machoukèt nan tout rès lavi w. The rest of your life. Se pou gwo pòt an fè yo tonbe, se pou gwo bawo yo kase. Se pou gwo pòt an fè yo tonbe, se pou gwo bawo yo kase. Kisa w di? What do you say? Repete l ankò. Say it again. Mwen di se pou pòt lajistis May the door of justice louvri devan w be open to you. pou w pa janm So you viktim will anba men never be a mechan. victim to anyone. Mwen repete, se pou pòt lajistis ouvè devan w pou w pa janm viktim anba men mechan. Victim. Blessing. Se pou Bondye Let the Lord ba w onksyon Samson give you Samson's anointing pou rache tout pòt ki bare w. to break every door that blocks you. Menm jan Samson te rache pòt vil la, se pou Bondye ba w onksyon Samson. Depi se pòt ki bare w pou rache yo. Door that blocks you, break them up. Mwen di konsa, se pou onksyon Samson. Make Samson's Paske gen anointing. pòt ou genyen, pa gen tan pou kle, pa gen tan pou chache kle. Ou pa wè lè FBI ap antre nan seri de kay, li pa gen tan pou l mete kle, l annik vini, epi l Mwen deklare, mwen deklare, mwen deklare, nan 2023, se pou Letènèl ba w onksyon Samson pou rache tout pòt ki bare. Break open every door. Se pou gen onksyon Samson pou rache tout pòt ki bare. Se pou gen onksyon Samson pou rache tout pòt ki bare. Every door that blocks you. Mwen di.